Waw! Gad on bèl timoun. M santi m ta rive sou li wi. Men m pa vle pou l fè m wont. Bon, m ap reziye m kanmenm. Depi w gentan renmen moun nan, pa gen lechwa non. M ap reziye m rive sou li. Bonswa bèl timoun. Kòman w ye? Bon, eskize m wi si m deranje w. Bonswa. Non, ou pa deranje m non. Ou pa deranje m. Bon, m pa konn si sa ap yon pwoblèm si m chita bò kote w non, bèl pipi. M pa konn si ap yon pwoblèm pou ou non. Non, ou kapab chita, ou kapab chita. Ou kapab chita, li p ap yon pwoblèm pou mwen non. Waw cheri lèm kanpe de lwen ap gade w bebe w si tèlman bèl se pou sa m avanse bò kote w pou m ka di w kijan m renmen w pou m ka di w kijan m vle gen w nan vi m ou tande bebe mwen renmen w e m vle gen w nan vi m sensèman be silteplè cheri tande m non. Bon se pou la premyè fwa w wè m Pou la premyè fwa w wè w gentan renmen m Ebyen humm m pa ka di w anyen mofi M pa ka di w anyen Pou la premyè fwa ou gentan renmen m m pa ka di w anyen m poko ka di w anyen menm. Men cheri ou ka eseye tande m tou Ou ka eseye konprann mwen Se premye fwa m wè w la Premye fwa pou nou renmen Konbyen fwa tou pran pou nou marye tou cheri M ta renmen gen w nan vi m Asèpte m bebe asèpte m cheri asèpte m gen w nan vi m mon amour. M ta renmen gen w nan vi m wi. Bon, m di w sa deja, m di w sa deja, se pa fòt mwen. M poko ka di w, se pa fòt mwen. M poko ka di w anyen, m ap panse pou ou toujou. M poko ka di w anyen. Waw bebe humm cheri si m ta gen w nan vi m m pa konnen ki dega m t ap fè non cheri m pa konnen ki dega m te ka fè non. Tèlman m renmen w. Ou atire lespri m anpil bby. Depi lè m ap vini la, m di konsa, waw fò m rive sou ou kanmenm pou m pale ansanm avè w. Tanpri cheri, asèpte m nan vi w. Bon, m vrèman twouve sa biza wi. Premye fwa, premye fwa mezanmi, ou gentan renmen m konsa, pa di m, m pa kwè w menm, m pa kwè w nan sa w di a menm, m pa kwè. Pou premye fwa. Ok. N ap jis rete an kontak, men nou poko ka ansanm kounye a tande. Bon, m pa gen pwoblèm. Just m pa gen pwoblèm bby. Men m swete w konprann mwen. W ap ban m nimewo telefòn ou cheri. M ap rele w. M di w men sa k pase bebe. Silteplè mon amour. Bon, p ap gen pwoblèm non, p ap gen pwoblèm non. Nimewo m se 32 06 45 37. Ou mèt rele m la, w ap jwenn mwen. Ou tande, p ap gen pwoblèm non. Men a kondisyon, papa m tèlman jalou, si l ta konnen ke m gen moun m ap pale ansanm avè l, m gen enpresyon ke y ap koupe tèt mwen. Ou tande? Ebyen bon, m konprann ou cheri, m konprann ou, m konprann ou cheri. M ap rele w, m ap rele w pita tande bebe. M ap rele w pita. Ebyen pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non, w a rele m pita. Rele m pita. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non, m pa rete non, m ale wi. M ale wi bebe. Ebyen pa gen pwoblèm non, mèt rele m pita, m ap just pale avè w. Mèt rele m pita. Men m poko ka ba w repons kounye a non ak kondisyon. Pa t pwoblèm cheri, pa t pwoblèm, ou tande bebe, pa t pwoblèm. M vrèman renmen l wi men m pa ka reponn li kounya. M vrèman renmen l. Konnen gason ayisyen gen yon mès depi y ap pale ansanm avèk ou reponn yo di e bouzon ye. Bon, m vrèman renmen l wi. M ap reponn li yon lè konsa. Hahahaha gen granmoun nan badji a la wi gen granmoun mwen rele lwa yo m wè si lwa yo pa ka vanse vin jwenn mwen gen granmoun papa huh. Rele lwa yo di yo m angaje Rele lwa yo di yo m angaje Woy papa m woy di yo m angaje alay Sa k ap fè konplo yo di yo m angaje woy Rele lwa yo di yo m angaje ayibobo Rele lwa yo di yo m angaje Sa k ap fè konplo yo di yo m angaje O papa ala trayi yo pou mizè nou woy. Lwa pran m tonnè, lwa pran m! Lwa pran m! E m wè granmoun nan gentan anndan badji a. Granmoun nan, silvouplè avanse pou nou pale. M bezwen ijan, m bezwen ijan. Bagay yo konplike nan mond lan, bagay yo konplike granmoun nan. Hahahaha! M tande bagay yo pa fasil non pitanm. E pou sa papa m voye m pale ansanm avè w pi di w sa k ap pase. Ebyen papa, di m sa w ap di m nan. Di m sa w ap di m nan papa, paske se ou m vin pale ansanm avè la pou di m sa w ap di m nan papa. Ebyen pitanm, Wè jan w wè bagay yo deyò a, se fè pridan, fè pridan paske gen anpil moun ki rayi w pitanm. Gen anpil moun ki rayi w. M pap ka rete non. Se ke m te vin di w sa jodi a. Ou te ka pran lanmò a nan soti w. Nou vin di w ke w t ap mouri jodi a, pa soti rete anndan kay. Ou tande? Pa soti. Ebyen mèsi papa, mèsi papa m nan, mèsi. Mèsi papa m. Mèsi anpil dèske w epanye lanmò a pou mwen. E m ap toujou sèvi w. M pa ka rete, m pa ka rete, m ale, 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 m ale. Ebyen mèsi papa dèske w vini. Ou vin di m ke m t ap mouri jodi a, m p ap mouri ankò.